Kenbe l konsa. Nèg sa yo pa janm desann pou mare oubyen kouche misye. Li toujou kanpe konsa. Konsa nèg Jeremi rete. Konsa. M pa konn si se pou mayo a ka pi long, m pa konn si se dèyè tèt yo ap bare pou van pa van. Tèt chemiz, tèt mayo tou rete konsa. Mesye, zanmi m, wè kesyon nèg Jeremi an, se yon dosye ke m pran avèk anpil prekosyon. Ok. E m ap batay. Batay la pap kanpe. Li pap kanpe. Nèg yo mete sik nan prestij wi mèt. Nèg Jeremi met sik nan prestij. Nèg Jeremi kanpe yon fanm ki ansent 8 mwa pou l ap koze avè l. Ou vle m kanpe yon batay konsa? Ok. M pa dwe kanpe batay sa. Poukisa? Nèg sa yo, se, ou wè kòman pye kokoye glise? Nèg Jeremi moute la soulye, kouzen. Yo moute la ak soulye, e se moral istwa lan sa. Batay la pap kanpe. Nèg sa yo, yo kanpe, yo vale tonmtonm. Tou kanpe pou yo vale tonmtonm. Ok. Yo kwè ki gwo kokoye dèyè pye yo. Nèg sa pa gen pwoblèm kremas. Nèg Jeremi pa gen pwoblèm kremas. Nèg Jeremi ap bipe moun sou WhatsApp. Ok. Nèg a bipe w, m bipe w ou te rele m. Li gen entènèt wi. Men l bipe w pou ka rele l. Se sa k fè m di, kèsyon nèg Jeremi an, se yon kèsyon ke m sipoze abòde, paske m gen bagay m sipoze fè. Se sa k. Èske komite moun Jeremi yo pa rele w pou yo fè yon reyinyon avè w, keseswa pou yo mande w yon trèv oubyen mande w yon ti mea culpa pou nèg Jeremi yo? Monchè, yo ofri m 7000 dola ameriken, American dollars. Ok. M di negatif. Gon lòt dam ankò, m pa konn si w wè dam sa. Yeah, m wè l. Li ofri m 10 000 goud. M di madam, cette bataille n'est pas à vendre et cette bataille ne peut pas être vendue. Poukisa? Paske kesyon nèg Jeremi an, m p ap kite sa. Paske lè w pran yon seri de nèg nan kapital la, mesye, k ap pwomennen avèk bout chòt, chemizèt, gwo tenis nan pye yo, chosèt rive nan jenou. Pou m pran sa, Nèg Jeremi k ap mennen. Nou vle m dakò sa? Nèg Jeremi an vini frè m, kisa l fè? Li pran yon gwo radyo, li mete son ladan l, epi l ap mache nan lari avè l. Gwo radyo l nan men l ap fè gwo bri nan lari. W a panse se yon nèg k ap vann CD. Ok. Li pa fè sans kouzen. Pou 2 nèg Jeremi al chèche yon kay, 8 vin lave l. 4 al peye l, 8 vin lave l, lè w gade yo, lè w wè y ap vin ret ladan l, se tankou se yon rara k ap vini. 30 nèg vini. E se si 30 nèg debake a chodyè yo kenbe nan pla men yo. Chak nèg a yon chodyè. 30 nèg, 30 chodyè. E se si 30 chodyè a monte chak jou, yo pa ka fè manje yo ansanm, yo pa antann yo pou yo fè manje ansanm, paske yo manje anpil. Ok. Yo manje anpil. Paske pou ta fè manje ansanm pou 30 nèg, fò ta gen yon gwo chodyè nan lajè studio a la wi. Ok. Paske ou wè nèg Jeremi an, lè l met lam nan nan dife kouzen, li met 20 lam nan dife pa egzanp. Ou wè dlo lam nan, li mete piman ladan l, li rele l pimantad. Li pral manje 15 depi nan goute. Depi nan goute, kouzen, nèg Jeremi an gentan manje 15. Lè m di w 15 tranch, 15 tranch lam. Men misye nèg Jeremi li ye menn. Misye ap degaje l, swa l natiralize, oubyen l ban m vil la. Ok, sa vle di ou lanse pwosès kote moun yo ka natiralize. Yo ka natiralize. Soti de nèg Jeremi a nèg Pòtoprens oubyen nèg lòt kote. Men m p ap natiralize nèg Jeremi pou Okay. Paske Jeremi avèk Okay, ce sont deux mots de la même famille. Nèg Jeremi a nèg Okay sipoze antann yo sou sa. Yo sipoze antann. M wè gen nèg Okay ki panse depi yo pale de nèg Jeremi yo pale. E atansyon! Ok. Nèg Okay sipoze konnen Jeremi e Okay sont deux synonymes. Sa l p ap chanje. E se prensip lan sa. Paske wè, nèg Okay, ou konn kòman nèg Okay ye? Nèg Okay ka gen 100 000 dola nan pòch li la, kouzen. Li di w l ap rale 25 goud san gade l foure men nan pòch li, l ap rale 25 goud. L ap rale 25 goud la. Wi. Gen yon nèg Okay m konnen kouzen, sa w konnen l fè? Li mete tout bagay, pwovizyon alimantè li nan yon bifèt. Nan maten l rele cheri, vin pran bagay pou fè manje anvan m sòti. Li ouvè bifèt li, li bay fi a pwa, li ba l diri, li ba l lwil, li ba l magi. Epi l fèmen bifèt li, l sòti. Fi a bliye pran sèl. Manje ap fèt san sèl. Fi a bliye pran sèl, manje ap fèt san sèl. Li bliye pran piman, manje ap fèt san piman. Paske tout bagay sou kle. E se moral istwa lan sa. Nèg Okay ap vòlè priz kouran a fil sak wi kouzen. Oh, li di wi. Lè ou gen dwa wè yon fil sak, ou gen dwa wè yon fil sak pase la a. Se yon priz kouran yon nèg Okay pran wi. Se yon priz kouran nèg Okay pran wi. E yo di majorite nèg ki te bò katedral yo k ap bay moun telefòn kote w. E nèg Okay yo ye? Nèg Okay wi. Ok. Sa vle di se yon batay ki pa dwe kanpe. Men tankou lòt nèg yo, ou poko vizite yo, nèg lòt kote yo, tankou nèg Otrou, bon sa, ok, nèg, ann di nèg Okap, ann di nèg Gwo Mòn, èske ou pa jwenn doleyans pou moun sa yo? M jwenn, bon, avantyè la, m resevwa yon mesaj de yon moun ki di m li prè pou l ban m tout enfòmasyon ke m bezwen sou Gwo Mòn. E Gwo Mòn nan, m pa lwen atake Gwo Mòn paske moun sa yo, dezòd. Yo fè lalo avèk zèb, wi. Moun Gwo Mòn? Wi. Ok. Yo pa renmen benyen tou. Ok. M tande pawòl la. Ou al fò, wi. M pral ba w yon zen. Yon nèg Gwo Mòn ki sot nan jaden, sa w konnen l fè? Li vini sou wòch dife a, li mete pye l, epi l lave pye l. Fin lave pye l, epi l rantre. Li pase yon ti dlo anba bra l, epi l lave pye l. Men nèg Jeremi an li menm, nèg Jeremi an benyen, men pwoblèm nèg Jeremi an genyen, li pito mete dya l nan bwòs lan. E dantifris lan li mete l anndan pen. Nèg Jeremi an met dantifris lan anndan pen wi kouzen. Sa w ka misye menn? Misye nèg Jeremi li ye wi menn. Nèg Jeremi an, yon sèl fason m ka tolere yon nèg Jeremi, amwens ke l ta natiralize. Ok. E pou m natiralize nèg la, gen pyès fò l ka ban mwen. Tankou pa egzanp? De bout foto, yon certificat de bonne vie et de mœurs, dûment signé par la DCPJ. E nèg la bezwen De moun nan kapital lan kòm temwen. Pa bezwen moun Jeremi pou temwen. De moun nan kapital lan kòm temwen. Epi nèg la bezwen, paske nèg sa yo, y al achte tikè davyon avèk ak de nesans. Ok. San paspò, nèg la ale, l achte tikè pou l vwayaje avèk ak de nesans. Nou vle m abandone yon batay konsa, mesye. Sou konsyans mwen, sou moral tout moun ki adere avèk batay sa. Ou p ap kapab, ou p ap ka abandone l. Nèg sa yo, mwen pran desizyon. E m vle pèp la repete l ansanm avè m, batay lan, li p ap kanpe. Jiska la. Ke moun yo ekri sa nan kòmantè a pandan y ap gade la. Batay lan, li p ap kanpe. Mwen vle tout moun ekri sa menm. Batay lan, li p ap kanpe. E se moral istwa lan sa. Ou wè nèg sa yo? Nèg sa yo antre anndan makèt. Y al fè foto pou anivèsè. Kòman w ka konprann al fè yon moun al fè foto pou anivèsè nan makèt? E se si anvan l antre nan makèt la, l frape pòt lan pou l di l vin achte. Li kenbe yon bòl bè nan men l pou l fè foto anndan makèt lan. M al nan kinam nan avèk yonn. Li frape pòt asansè lan wi. Mezanmi o, antouka nèg Jeremi ki te ba misye dezòd la, leve lamen, mande padon. Epi m panse w ap ba misye souf. Kominote l lan sipoze bat li ban mwen an piblik. Ok, se lè sa w ap bay misye souf. M ap bay yon trèv, men batay lan l p ap kanpe. Menm. Menm. Monchè, fò nou fini menn. E lè ap fè nou lagè seryezman menn. E m panse n ap gen chans fè yon volim 2 ankò. Paske m panse moun yo vrèman enpasyan depi ti anons videyo a. Moun yo vrèman te enpasyan. M panse jodi an la nou mennen show a bay moun yo menn. Si w gon dènye mesaj rapidman avèk kèk moun w ap salye.